Nan konferans pou laprès sa a, konseye politik RDNP an, Doktè Gérard Evans Beaubrun ki te patisipe nan rankont 3 jou nan nonsyati apostolik lan, fè konnen se te yon echèk lefètke yo pa t jwenn yon antant sou kriz politik lan. Doktè Beaubrun konfime gen yon envitasyon ki deja al jwenn diferan aktè nan kad repriz chita pale yo nan finisman semèn sa a. Ke ofisyèlman yo voye yon nòt, yo envite tout moun ki te nan nonsyati yo pou yo retwouve yo demen. Nou pa pral di ke la, dans une guerre, il peut y avoir plusieurs batailles. Et gagner une bataille ne veut pas dire gagner la guerre. Perdre une bataille ne veut pas dire perdre la guerre. Donk, nou konsevwa ke nou nan yon sitiyasyon ki mande yon, kanmenm, fò nou aprann chita ansanm. Menm lòske nou kòmanse, nou gen de pa ki pa bon, nou menm nan RDNP, nou kwè ke le dialogue, n'est-ce pas, se youn nan vwa pou solisyone konfli, e konfli ke n ap travèse la, san le dialogue, n ap pral, nou kwè ke dans les jours à venir, ap genyen lòt round de négociation k ap mennen nou a yon bagay pozitif sou tab la, se sa nou espere, e se pou sa n ap goumen. Dosye amandman konstitisyon an te abòde tou nan konferans pou laprès sa a, kote sekretè jeneral RDNP an, Eric Jean Baptiste fè konnen yo pa nan amandman konstitisyonèl. Nou menm li klè pou nou nan RDNP ke fòk konstitisyon sa a li kaba. N ap pale de yon sistèm, nouvo sistèm ke nou ta bezwen. Enben pou nou gen nouvo sistèm sa a, fòk li gon batistè. E premye batistè ke pou l genyen an, se nan konstitisyon an pou n ale pou ke nou kapab korije, chanje rejim politik ki la jounen jodi a. E si pou n ta rete nan sa konstitisyon an di ki pou ta fèt, ki pou ta amande l, nou menm nan RDNP nou pa nan amandman. Dayè, si m ap tou pwofite anonse sa la, si yo pa reyisi chavire konstitisyon sa a, e yo ta fè eleksyon sou ejid konstitisyon sa a, nou menm nan RDNP, lè n ap pran pouvwa an 2022, n ap tou fè kanpay ke n ap chavire konstitisyon. N ap tou fè kanpay sou li. Donk li klè pou nou. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke si pou n ta rete nan sa ke konstitisyon an prevwa, enben nou la pou 8 an ankò. Nan sistèm nou ye la kounye a ke n ap mande pou n chavire a, n ap fè omwen 8 an, paske nimewo 1, fòk gon lejislati ke ki vini, ki vote l nan fen lejislati a, donk li pral rale 4 an, epi li pral rale yon lòt 4 an ankò anvan l rantre an aplikasyon, paske se pa ka sou prezidan ke li vote a ki pou mete l an aplikasyon. Lidè RDNP an te pwofite drese yon bilan negatif pa rapò ak fason yo di Prezidan Jovenel Moïse mennen bak peyi Dayiti sou plan sosyopolitik ak ekonomik pandan lane 2019 lan. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.